Bonjou, bonswa ak tout moun. Sa pral depan de nan lè n ap gade videyo sa. Jodi a m vini ak yon nouvo videyo pou nou ki pral pale nou de drapo peyi nou. N ap pran ti poz, n ap tounen. Avan nou kòmanse, nou dwe konnen kisa ki drapo yon pèp. Ebyen, drapo yon pèp se siy vizib pèp sa. A vle di, drapo yon pèp se fyète pèp sa. Drapo yon pèp se siy ki pou idantifye w lè w rive nan nenpòt peyi ke ou rive a. Kilè istwa drapo nou te kòmanse? Ebyen, kite m di nou, istwa drapo nou te kòmanse an 1798, lè Tousen te adopte drapo fransè a apre kapitilasyon britanik ki te okipe pati lwès peyi Dayiti. Revolisyon an te kontinye avèk Jean-Jacques Dessalines. Drapo nou an te kreye le 18 me 1803 pa Jean-Jacques Dessalines. Avan drapo nou an te kreye, yo te konn itilize drapo fransè pou yo te konn al nan konba. Fransè yo te vin kwè ke nou pa gen yon vizyon pou nou retire tèt nou nan esklavaj. Lè Dessalines te konn sa, li te deside kreye pwòp drapo li jou ki te 18 me nan yon kongrè ki t ap fèt Akayè. Kongrè a se yon reyinyon ant plizyè dirijan de diferant peyi ki te konn rankontre nan menm espas pou yo te konkli lapè. Akayè se yon komin ki sitiye nan kapital peyi a. Se nan ka sa, 18 me vin rete pou Ayisyen yo yon fèt drapo. Drapo nou an soti nan drapo fransè a. Pou Desalin te kreye drapo nou an, li te sèvi ak drapo fransè a, li te retire pati blan ki te nan drapo fransè a epi vin rete koulè wouj avèk ble a, li te dispoze yo vètikalman. Desalin enskri deviz li ki se Libète ou lanmò. Avèk drapo sa, nou te vin gen yon fòs anplis nan lit pou endepandans nou. Drapo a te koud pa yon fanm ki te rele Catherine Flore, yon fanm ki te toujou aktif nan tout konba yo, li te bèlfi klèerez, li te madan Desalin. Se poutèt sa, jounen jodi a, nou konsidere l kòm manman drapo a. An 1805, Desalin te ranplase ble a pa nwa. Aprè lanmò Desalin 17 oktòb 1806, Jeneral Pétion, le chef de l'Ouest et du Sud, li te modifye drapo a ankò, li te plase yo orizontalman, ble ak wouj. An 1807, Jeneral Henri Christophe ki te gouvènè Nò, Nòdwès e an pati Latibonit, li te adopte drapo nwa e wouj la avèk anblèm wayal li an 1811. Anperè Faustin Soulouque te modifye l an 1849, li te plase ble e wouj la orizontalman avèk anblèm enperyal li. François Duvalier vin prezidan an 1957, 3 zan aprè, li separe tout pouvwa yo an 1963, li kreye yon pati inik, yon nouvèl konstitisyon ki te aplike le 25 me 1964. Li te adopte drapo nwa e wouj la ankò, li te konfime le 21 jen 1964, se li menm yo te adopte 10 jou aprè depa Jean-Claude Duvalier. Pèp la te reyadopte drapo ble e wouj la, li te konfime 1 an aprè, le 29 mas 1987, lè konstitisyon an te vote. Depi lè sa, drapo nou an gen fòm li genyen jounen jodi a. Mèsi avèk ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou te tande tout pati sa sou istwa peyi, drapo peyi nou. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo. Babay tout moun. E si poko abone, fè sa paske chanèl sa se videyo, anpil bèl videyo nou pral poste sou li.